Frè m, monchè, respè pou ou, m ap redi l ankò, ou se yon lejand. E nan pati pa w la, nan kategori pa w la, mwen menm, mwen di sa live, ou se number one. Ok? Ou tèrib, gen anpil moun ki tande mizik ou, ki wè w, men yo pa konn kiyès ki pèsonaj la. M pa konnen si w ka pran yon ti tan menn pou prezante moun yo. Byen ke m konnen ou nan nivo w rive a, ou pa sipoze fè l, men ou konnen de jou an jou plis, e chak platfòm yo gen yon moun diferan ladan yo. Ou konprann sa m di w la? So, moun yo ka konn wè w vrèman vre, men yo konn tande mizik ou yo, yo renmen mizik ou yo, men yo pa konn kiyès ki pèsonaj la. Ok, pou m kòmanse, mwen se Wood, e bon non m se toujou Wood, epi ki gen Tèrib la ladan l. Tèrib la se manifestasyon an, se sa ki toujou rive nan zòrèy nou ke nou pa ka konprann oubyen nou konprann ki fenomenal nan zòrèy nou oubyen nan zye nou an. E apre sa mwen se yon atis k ap fè mizik e ki metrize yon pakèt bagay nan ar, nan, pou m pa di nan hip hop egzakteman, m fè penti sou tisi, m fè grafiti, m fè yon pakèt bagay, m te foutbolè tou yon epòk e Sa w di m la? Yeah, m fè pòtrè e so kounye a nou santre nou sou mizik paske se sa ki twal de fon an, se li menm ki background nan paske gon ekip bagay nou veki. Meyè fason pou n fè yo rive jwenn ou, se atravè mizik pou n pase mesaj la pi dirèk. Sitou nan kominote nou an, e nou konnen mizik rive pi rapid ke penti, ke tout lòt bagay mwen metrize yo. So, m panse. Men, eskize mwen, eskize mwen. Men, èske pandan kòmsi ou ka fè tout bagay sa yo, èske ou te toujou konn chante, kòmsi, èske ou te toujou ap fè mizik nan epòk sa yo, kòmsi ou konn. Mizik, mizik, mizik se, m pa aprann anyen, m konn fè nan talan mwen. E, m panse, m pa bezwen di sa m etidye lekòl. E, apa de sa m etidye lekòl e nan inivèsite, e m panse mizik se bagay ki vin jwenn mwen nan wout, grafiti, pòtrè, tout sa m fè nèt e bagay ki vin jwenn mwen nan wout. Kòmsi bagay mwen fèt avè yo epi pral devlope tanzantan. M pa aprann, m pa aprann yo. E menm gen moun ki ban m direksyon ladan yo. On nèg tankou Aboudja ki te vin dèyè m lakay mwen, epi ki te antre m nan rap, ki te vin mande papa m pou mwen, alepòk m te nan foutbòl. E se tout bagay sa yo, ou konprann. E so, n ap vanse, m panse nou la, n ap tchenbe wout tèrib la, rèd an gwo e an laj wout tèrib la e sa l ye. Se te fasil, e ou gen tout domèn sa yo nan men w, ou gen tout bagay sa yo ke w ka fè nan vi w, epi w chwazi mizik. Kòman sa te ye pou ou? Sa m fè nan vi m e vi m ki konnen l. E sa m reyalize e anndan m ki konnen l. So, m chwazi rete mizik, se paske ou pa ka gen plizyè chapo. Ou ka toujou eksele w nan plizyè domèn, men w sipoze gen youn ou kite kòm twal de fon, ou mete kòm twal de fon, rès yo ou fè yo. Ou konprann? M panse, pi devan n ap gen pou n jwenn website, n ap gen pou n jwenn yon ekip bagay pou n ka wè tout sa m konn fè an gwo e an laj. Men annatandan, rete sou mizik, konsantre nou sou mizik, m panse lòt bagay yo, n ap gen pou n jwenn yo. Ok? Ok. Tout atis ou wè k ap byen pase kounye a, tout atis kòmsi k ap fè hit, menm ke moun nan gen talan, men kanmenm li gen yon kote l soti pou l rive kote l rive a. So, m pa konnen èske se te fasil pou ou, pou te antre nan mizik e pou w vin fè non w nan nivo ke w fè non w lan la kounye a la. M pa konnen èske l te fasil pandan w antre nan mizik la. Ou ka gen talan se vre, men fè non w lan se yon lòt bagay. M pa konnen èske sa te fasil pou ou, pou w rive nan tout nivo sa a la. M panse tout sa ki gen pòt bonè, sèke l gon sakrifis ki akonpanye l. E sakrifis yo, pa souvan se bagay ki fasil. Chak moun gen difikilte pa yo. Ok? So m panse li te, m p ap di li te di anpil paske se te pakou a. M pa gen pou m jije sa k pa bon nan vi m oubyen sa k bon, paske se pa fòt mwen, se pa voulu. M panse si m t ap chwazi yon bagay, e pa sa k pa bon. So m panse, e wi, te gen anpil difikilte, e ke m aprann de yo, gen m aprann epi jodi a ki fè m grandi, ou konprann? Menm jan avèk on nèg tankou Kòb pa chè, e ki sibi anpil difikilte tou. So, jodi a li aprann epi li toujou rete Mwen menm tou m sibi difikilte nan vi m tou. Yeah. Tout moun, m panse tout moun gen modèl difikilte pa yo. Menm moun nou wè lavi l pi fasil la, l gen anpil difikilte. Ok? So, se sa menm chwal nwa a ap eksplike, se eksperyans ou, rezistans ou, tout sa w fè pou w rive la jodi an la. Pou kenbe, pou ka toujou egziste. So, se sa ki fòs yon chwal nwa. Nwa a pou koulè po w, epi chwal la senbolize rezistans ou, batay ou fè nan lavi w. Ou konprann? So, peripesi yo anpil ke nou pa bezwen site, paske si n aprann de yo, sèke se pa bagay ki pa bon. Se bagay ki vini sou fòm pa bon, men pou aprann nou bagay ki bon jodi a pou nou kreye tèt nou. M panse se sa ki difikilte pou mwen. Ok, ok. So, m panse ke pou nou pale de difikilte an, èske m ka di ke depi lè w rantre nan mizik, avan w fè non w mete w nan moman n ap pale kounye a la, depi lè w rantre nan mizik, èske m ka di ke ou pran echèk deja nan mizik? Alò, ki pi gwo echèk ou pran nan mizik depi lè w ta fèk kòmanse a jodi a la? E m panse, si m ap di depi lè m kòmanse a jodi a la, echèk mwen pran se ke travay la poko chita anndan tèt moun li dwe chita yo. Ou panse sa oubyen li poko chita tout bon vre? E li poko chita anndan tèt moun li dwe chita. Alò, kisa k fè w remake li poko chita? Ok, lè l chita e ou menm, e li menm w ap swiv. Gon reflèks k ap fè w swiv li. Toutotan jenerasyon an poko pare pou swiv sa l dwe swiv, li poko chita. Sa vle di se yon bagay li wè de lwen, men l poko kite antre anndan l, li poko kite enfliyanse l a 100%. Ou konprann? Donk se sa, m panse e, m panse pakou a, pakou a anpil menn, pakou a anpil. So, echèk yo, echèk yo vini de tanzantan, de tanzantan, men yo pa defèt, yo se echèk. Sa vle di se bagay ki kreye akonplisman jodi an. Jiska prezan n pot viktwa, paske nou poko fè defèt. Nou ka toujou echwe, men paske n toujou reeseye ki fè jodi a n egziste toujou. Ou konprann? Echèk yo anpil, men jodi a la, la nou la, vle di nou pa t janm pè echèk. Echèk yo se te bagay ki pou te aprann nou. Konprann? Donk se sa. Donk m panse echèk la, daprè ou menm, ou pa pran echèk nan lavi w. Nenpòt sa k rive, li just kòmsi pote yon nòt pou ou, pou jere tèt ou pi byen. Yeah, li sou fòm echèk. M aprann de li. E menm jan m di nan mizik Lwayal la. Nan mizik Lwayal la, m di sa. M di sa. Kòmsi, e, m di mwen, m pa ka pèdan isiba menm si m ta viktim. Men lè m fè erè a, m aprann pandan m ap sibi l. Mwen, lè se pou m fè, lè se pou m pot viktwa, m pa pè okenn anyen. M pa pè okenn anyen nan lavi m lè e pou m pot viktwa. Sa vle di wè echèk, echèk m panse se yon epe li ye, se yon nouvo epe ou genyen. Paske yon moun ki bat ou dwe aprann de jan l bat ou demen pou ka bat li oubyen bat yon lòt moun apati de echèk ou. Ou konprann? Donk se sa. Ok. Alò kijan w wè kategori pa w la nan HMI la? Paske kategori, chak, nan HMI sa gen plizyè kategori. Gen rabòday, So, gen raga, gen rap, gen drill. Men kategori pa w la, kijan w wè l nan HMI la? Èske m ka di ke, kòman w di konsa ke w poko atenn avèk, bon, m poze sa pou m di, pa gen blogè la, objektif lan, èske m ka di tou, èske w rive nan milye plis ke mwatye oubyen mwens ke mwatye nan travay pa w la? Nan travay pa m nan, bon, m ka di toutotan m ap eksplore, travay pa m nan fèk kòmanse au jour le jour pou mwen. Ok. M panse fen travay mwen. M panse fen travay mwen. Se lejand ou ye, m gentan di w sa deja. E lejand ou ye bro, nan pati pa w la, m di w sa deja. Èske m ka aksepte m lejand? Bon, si se ou k di l, m pran l. Non, mwen m konfime l e m kanpe dèyè sa m di a tou. Yeah, sèl sa m konnen m ap eksplore antanke moun, m panse n ap avanse, ok, m panse n ap eksplore menm jan avèk tout moun. E nou nan yon kliche, nou ka di ki rele rap kreyòl, men e pa la nou met tèt nou, nou plis met tèt nou nan mizik ayisyèn. So nou plis fè feeling mizikal olye de tandans mizikal. E sa k fè nou pa ka bay tèt nou yon kategori paske nou fè sa n santi. Nou pa fè, olye de sa, olye de sa nou, olye de kouran pou n swiv, olye pou n enfliyanse pa moun, nou pito yon enfliyansè pou tèt nou. Paske si n ap fè sa nou santi, sa nou santi toujou otantik, menm si ide yo ta idantik, yon lòt moun ta fè menm bagay la, men sa nou santi a, li toujou rete otantik, li toujou sot anndan nou. E sa k fè w wè mizik nou toujou gen fòs, se pa tande w tande mizik mwen, se travèse l travèse w. Exactement. Ou konprann? Tout moun m wè ki omwen ban mwen, m pa renmen di j'aime, m pa renmen di like, ki ban mwen renmen, ki ban mwen pataje, oswa ki di yon pawòl anba mizik mwen oubyen anba kòmantè yo, jan m ta ka di l konsa, se moun ki fè l paske l rive sou yo, se pa moun yo di fè l. Ou konprann? Donk se sa, travèse moun nan, epi moun nan li menm li fè l. Se sa ki fyète m jiska prezan. Se paske mizik mwen e santi w santi l, e pa tande w tande l. E santi w santi mizik mwen. Li gon kouran k travèse w. Ou konprann? Donk se sa menm. E konsa, si m ta ka plase tèt mwen, m ap plase tèt mwen nan mizik ayisyèn. olye de yon tandans mizikal. Men èske m ka poze yon kesyon? Èske m ka mande w sa? Ou soti nan geto? Wi, m soti nan geto, m fèt nan yon geto ki rele Simon Pele, e ke tout moun konnen, youn nan geto ki danje, ki dis, ki dat, but e la nou fèt, e la nou grandi, e jodi a la, e nou chante l deja tou, zòn ou ye pa di kiyès ou ye, jodi a nou pito yon enfliyansè pou zòn nou an, olye pou zòn nou an ta enfliyanse nou. E sa ki fè gon fraz m toujou di ke m pa fyè de kote m soti a, men m fyè pou m reprezante l. Paske si m son modèl de reyisit, m panse omwen m ka kreye lòt moun pou yo reyisi avèk pakou m. E m panse zòn mwen tou e youn nan bagay ki fè m toujou rete pozitif, ofiyamezi m ap wè gen moun ki negatif ladan l. Ok, ok, ok. Men kounye a, ki teknik oubyen tou, ki sa, kòmsi ki chemen ou ka bay tout jèn ki soti menm kote avèk ou yo, ki ka vin pi wo ke ou menm oubyen ki ka menm level avèk ou, oubyen ki ka vin yon ti jan pi avanse nan zòn kote ou soti an? Oubyen pa fòseman nan zòn kote ou soti a sèlman non, nan geto an jeneral. Nan geto m panse e aprann tèt ou, kreye tèt ou kòm yon enfliyansè olye w enfliyanse. Pase antanke jèn, sa pral depann de tranch daj ou, ou pa ka fonksyone san foli, w ap gen bagay ou renmen, w ap gen bagay ou anvi fè. But kounye a fò w ka sène, fò w gen kapasite pou sène sa w vle fè avèk sa w dwe fè. Paske se sa w dwe fè a k ap retire w kote w ye a. Dezyèm bagay, ou dwe konnen, geto a se yon eksperyans li ye. Kò w se la li ye annatandan paske e pa ou k depann de sa. De sa, yeah. Ok? So, ou dwe konnen, mantalman ou dwe yon lòt kote paske sosyete a bezwen w, ou dwe pi laj nan sosyete w, viv san konplèks, pa jije chwa moun, gou moun, epi travay sajès ou au jour le jour, ou konprann, pou aprann ouvè lespri w. Paske depi lespri w ouvè, kò w te mèt yon kote, ou dwe konnen. W ap viv kote w vle, men w ap mouri kote w dwe. Pa gen okenn moun ki mouri nan matris manman l, men e la l te soti. E la l te soti. Oh! Redi pawòl sa ankò. Redi pawòl sa ankò. Pa gen okenn moun ki mouri nan matris manman l, men e la l te soti. Sa vle di, viv kote w vle, men sonje w ap mouri kote w dwe. Kidonk ou dwe toujou ouvè lespri w pou w viv nan sosyete a pou w kreye tèt ou kòm modèl de reyisit. Kit ou kit e ou menm ki popilè ou pa, men toujou konnen w ap viv pou ou paske p ap gen de ou menm. On sèl ou menm lan, egzakteman. Menm si w ta fèt marasa, nou chak, ou ka wè doktè, enjenyè, men yo se marasa. Sa pa vle di nou soti menm lè, menm kote, an menm tan ke nou pral fini menm jan. Gade yon koze! M ap poze tèt mwen kesyon, èske ou sibi kòmsi kèk atak epòk lè w te Ayiti, kòm yon nèg ki soti nan geto, ki fyè ke ou fè konnen ke ou soti nan geto, e ou fè moun nan geto fyè de ou menm pa rapò de kote ou soti a pou rive kote ou prale a? Anfèt, èske m ka di ke ou te konn jwenn kèk atak paske ou soti nan geto? Pafwa nou konnen jan bagay yo ye Ayiti. Gen de moun ki pa nan anyen, men imedyatman ke soti nan geto, yo ti jan sible. Menm ke moun nan nan yon liy ki pozitiv, men akoz ke moun nan soti nan geto, pafwa li konn sible. M pa konnen si sa te konn rive paske ou soti nan geto, èske ou te konn jwenn kèk ti atak, kòmsi kèk ti menas, bagay sa yo, malgre ou te pozitiv? Monchè, avan m reponn sa, m ap salye, m ap salye tout geto an jeneral, e, paske m konnen Ayiti se yon geto. Nou ka di si n pran an fonksyon de mond lan, nou ka pran Ayiti ap youn nan geto yo. Paske premyèman, li soudevlope, dezyèmman, moun yo gen yon mòd de vi ki pwòp a yo menm. E pou m avanse, m poko janm jwenn sa, ke yon nèg di, Wood kanpe la, yo rale yon zam sou mwen, sa poko janm rive. E m pa di m se yon moun ki espesyal, e m pa di tou, e se, m pa ka di se lanmou, m pa ka di, m plis panse ke lavi pa mete m nan pozisyon sa a. Paske moun sa yo rive yo, M panse petèt ke e pakou vi yo, sa fè pati de pakou vi yo, pou yo sibi atak sa a, pou yo sibi sa a. Ou konprann? E m ka di, gras Granmèt la, m poko janm jwenn sa. Pou yon moun di, Wood kanpe la, rale zam sou mwen, oubyen di m yon bagay ki dwòl, ou konprann, nan geto, nan eksperyans geto m fè a. Konprann? Paske m raple m, mwen te toujou yon modèl nan zòn kote m leve a, paske m te konn, ou konnen depi w vwayaje bonè, Ayisyen gon jan li gade w, oke. Yeah, yeah. M panse depi m piti, m panse lè m te nan foutbòl, m fè yon pakèt peyi nan foutbòl, m pa t janm gen tan pou m viv negativite. Menm jan, menm jan gon mizik ki di mizik sove vi m, m ka di e pa mizik ki sove vi m. M panse m te gen yon bon papa. E m panse lekòl avèk foutbòl sove vi m anvan mizik. Paske plede ap pati chak 2, 3 mwa, chak mwa, li te epanye m de viv yon nèg k ap fimen oubyen yon nèg k ap tiye yon moun. Ou konprann? Yes, donk se sa, m panse, e mwen menm, m panse, mwen menm m gentan ap fè yon pwojeksyon de jan, de jan mwen menm mwen vann tèt mwen nan geto a, m panse demen yo ka di ke gon moun ki te sot la, ki fè chwa sa a olye de chwa sa a. Yeah, yeah, yeah. Men kounya la, nan pati mizik sa a, mizik va a, mizik sa a. So, nou wè byen. Èske m ka di nan mizik sa a, mwen nan videyo sa a, m wè w montre m de bagay. Ou montre m pati polis, polis la, ou montre m pati geto a. Di polis, e m antre nan dcpj. M pa konn si se imaj dcpj, pa vre? Li menm? Non, li pa imaj dcpj. Ok, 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 ann di yon imaj, kòman m ka di sa? Kòmsi kote ke, ann di biwo polis, m wè kote w antre e ou wè inifòm polis sou ou, nòmal, e ou nan cha. Komisarya, komisarya. Komisarya, yeah. E ou nan cha. Avè plizyè polisye. Nan yon pati nan mizik sa a, nan videyo a, mwen wè ke ou fè pati kòmsi geto a tou. Yo! Kote w jwenn enspirasyon sa a, man? E pandan ke m ap poze w kesyon de enspirasyon an, m ap tou fè yon sèl reponn. Kote w jwenn enspirasyon sa a? E anplis pou jwenn kalite enèji sa a pou ba nou nan videyo sa a, man. Bon, e pou m ale nan dezyèm volè kesyon an, e m panse kalite enèji a, m panse tout bagay, tout bagay fèt a ekilib, lavi menm se ekilib. Maten, swa, goch, dwat, lajounen, nannuit, lavi fèt de ekilib. So m panse, pa t ap gen okenn rezon pou yon nèg ta fè yon mizik e an Ayiti ki ta gen karaktè jan atè a ye a, ok, lè m di jan atè a ye tout moun konprann, e pou pa ta omwen kreye ekilib ladan l. Ok, donk se sa k fè, m panse yon polisye, m panse yon bandi pa moun ki viktim sèlman, yon polisye se yon viktim tou. Yon polisye se yon viktim. M panse l pa t ap gen okenn sans pou m ta moutre yon bandi k viktim, oswa pou m ta moutre yon polisye k viktim, pou m pa moutre lòt la viktim tou. E sa k fè mizik sa a li pa rele va, mizik sa a rele, mizik sa a rele va, li pa rele Badman, li rele viktim ak rèv. Ok? Donk tit mizik la, e li menm ki ideyoloji ki kache dèyè mizik la. Mizik la rele Viktim ak Rèv. Epi dezyèm mizik ki vini apre ki pou sanse mizik sa li rele Angajman. Yeah, yeah. E m ap tou di sa pou tout moun, e chak mizik mwen, lòt mizik ki vin dèyè l la oubyen ki pral fè kontinite a, si nou pa swiv sa nan tout mizik mwen, nou p ap janm ka konprann e ki modèl mesaj m ap preche. Ok, bon bagay. Chak mizik yo gon lòt mizik ki vle di sa premye mizik la te di. Se di chak mizik yo gon, chak mizik mwen fè yo. Kòmsi se yon swivi ki fèt, ou vle pale m de yon swivi oubyen se kòmsi yon epizòd? Yon swivi ki fèt, li pa epizòd. Li se kòmsi e Èske m ka di yon avanti? Sa k ap fèt la, m sot di w sa. M swiv feeling mwen. Se di si m gon kote m ap plase m, m panse se nan mizik ayisyèn, si m ta plase m nan yon tandans kèlkonk. M panse li plis ka mizik ayisyèn paske m fè feeling mizikal olye de chwa mizikal mwen. Yeah. Feeling nan ka nenpòt rit mizik. Paske pou mwen, avan tou, mizik se melodi. Avan tou, mizik fèt pou danse, pou viv feeling ni. Paske si ou tande yon enstrimantal, si w pa pale sou li, li se mizik, men si w pale, si w pa tande enstrimantal, li pa mizik. Ou konprann? Donk se sa, se sa pou mwen m plase tèt mwen. Sa vle di pou m tounen nan kesyon an, e premye volè kesyon an, se te kisa? Kiyès ta dwe la? M poze w plizyè kesyon. Èske m ka di se. Yon kesyon ka de volè. Ah, bon mwen, kiyès ta dwe? M mande w èske son swivi? Pa vre? E pa kesyon sa m te poze, bon mwen. Talè, guys. Ou vle pale de geto a, ou vle pale de mizik, de geto e anplis polis lan? Yeah. De va. Yeah. De va, yeah. Mizik la se pa Ban mwen poze w kesyon, ban m poze w kesyon konsi gen blogè k ap pran l pou yo byen pran l. Nan videyo m ap gade a, Ou ban m yon pati polisye, ou fè pati polis lan. Epi ou ban m yon lòt pati ankò, ou nan geto a. Kòman ou ka eksplike m sa? Ok. Pou m esplike w sa, gon mizik ou pral tande ki rele Angajman. Paske se li menm ki eksplike va a. Ok? Donk, men kisa l ye. Ideyoloji a moutre ke ni bandi an l son viktim avèk rèv li, ni polisye a l son viktim avèk rèv li. Paske gen nèg ki bandi jodi a la, se moun ki echwe nan akademi, ki te eseye al nan akademi avan. Ok, sa vle di l viktim ak rèv li anndan akademi, li vin bandi, epi yon lòt viktim ak rèv ankò, ke ki kite reto, oubyen ki kite lekòl epi k al enskri nan lapolis, epi jodi a yo vin sou chandbatay, y ap batay kont yo menm ankò. Gon mizik mwen fè k rele Menm nou menm, ki eksplike menm fenomèn sa. Mwen menm avèk lòt fireman ke m ap salye misye. Ki esplike menm fenomèn nan. Kote m ap esplike kòmsi nou menm ap batay kont nou menm ankò. Toujou se menm nou menm. E prèv la pi gran toujou, w ap wè anpil Ayisyen, malgre l pati, l di w li pa vle viv nan kominote ayisyèn. Paske toujou gen menm fenomèn kout poud, kout zonbi a, malgre nou vwayaje. Wi. Men èske w gen yon ide de sa vre? De sa yo di a, de sòs ou di a tou? Lè yon Ayisyen di sa. Se sa, lè Ayisyen an di li paske l pè viktim de yon Ayisyen. Men l pa nwi pou l viktim de yon blan, se yon sekèl kolonyalis li ye. Yo fè nou grandi menm nou menm k ap detwi menm nou menm ankò. K ap goumen avè tèt nou. E ke nou menm nou aksepte l e vin kenbe l, nou fè kontinite avèk negativite. Yo, ou fò wi men. Ou fò anpil wi baz. Granmèt la, granmèt la, granmèt la ba nou, ba nou, m panse granmèt la e ba nou yon ti gras anplis pou n ka omwen e gon lisidite pou n eseye avanse. M panse si ta gon glwa se pou granmèt la avèk tout moun ki kontribiye pou ede nou avanse avèk sa n ap fè a. Ou konprann? E èske ou te konn fè kou lekòl? Eskize m wi. Èske ou te pwofesè? Non, m pa t janm, m pa t janm ansenyan yon fwa pou m te anseye lòt moun, men m konnen imedyatman ou chwazi fè mizik vwa w ap pase, se anseye w ap anseye tout moun. Tout moun ki enfliyan nan yon domèn li ye, li se yon ansenyan nan yon sans oubyen nan yon lòt. E se pou sa tou w ap jwenn kèk moun tankou fanatik ou k ap di konsa ou se idòl li tou. E paske kòmsi ke li swiv ou, epi gen kèk bagay li pran nan ou menm. Ou konprann sa m di w la? Gen ti wout, gen ti wout terib k ap grandi la. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi moun ki tizè de ou menm, ki renmen w anpil, kòmsi ki di, a yon jou fò m tankou misye, fò m chante tankou Wood. Ou konprann sa m di w la? M pa kwè depi, m pa kwè depi l Wood Terrible ap ti, m panse gon ekip gran Wood Terrible ki anba a k ap. Oh, bon bagay, bon bagay. Se sa, m panse gon ekip gran Wood Terrible k ap. Yeah, sa fè m di sa, yeah, sa fè m di ti an, kòmsi, se yon fason pale, kòmsi moun yo toujou ap di sa, kòmsi lè gen yon moun k ap grandi anba yon moun, anba yon level yon moun, ou konprann? Se konsa yo toujou di l. But, antouka, e mizik sa, li lage, li lage deja, alò videyo a fèt yè. Ban m pase mizik lan pou tout moun.